lan. Tande byen, minis jistis. E majorite kidnaping ki fèt nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, tande byen wi, minis jistis, minis enteryè, sekirite piblik, direktè jeneral lapolis, majorite kidnaping ki fèt sòti Pwent Leyogàn rive Kwadèboukè, se de moun ki fè li, se pa bandi yo ki deplase kite baz yo, yo pran moun yo, y al plane moun yo. Sa vle di ke Jodi a la. Gon rezo de polisye ladan l tou wi. Ebyen sa m di w la, e la m pral rive wi. Gon rezo, ok, gon rezo dansyen e de polisye aktif. Gon rezo dansyen e de polisye aktif. Suivez mon regard, comme disait le président de la République Jovenel Moïse. Gen yon rezo de polisye aktif e polisye revoke de l'institution policière et de ces groupes armés dans la région métropolitaine de Port-au-Prince ki enplike pwofondeman dans des cas de kidnapping et avec leur voiture privée en uniforme de police de toutes unités confondues. Veye, ou menm sitwayen, sitwayèn, ki chak fwa ou ta kwaze yon machin ki gen polisye an inifòm, des policiers en uniforme Fò sou men w. de différentes unités, Fò sou men w. Mete w sou men w. Fò sou men w. Si w gen zam sou ou, kenbe zam ou, manche zam ou, òganize w. Si w ta jwenn des policiers en uniforme de différentes unités sou yon machin prive, poze tèt ou kesyon, kote w ye a, kontwole w, jere tèt ou, paske ou kapab gade pou wè se leve yo vin leve w. Atansyon! Alerte rouge! Alerte rouge! Mwen menm m panse ke jodi a la, fòk Leta a di yon bagay. E si Leta a pa di yon bagay, n ap fèmen peyi a a konte de lendi k ap vin la. Maten deba, maten deba, tout lòt stasyon radyo yo, tout lòt stasyon radyo yo, tout lòt emisyon yo ap kanpe. Nou p ap fonksyone. N ap bay nèg yo peyi yo. Bonjou José Lectidor. Bonjou Louko Désir, bonjou Pierre Martin, bonjou Esaü César. E mesye, nan menm sijè sa a, m sonje nou te fè yon diskisyon. Bon, nòmalman, tout sa k ap fèt nan peyi a, nou fè yo trete yo la deja. Sou kesyon moun k ap rantre nan lapolis la. E m sonje, se, èske se FJKL oubyen nan moman Marie Yolène Gilles, lè l te nan rnddh, m kwè, se yon rapò ke l te soti nan yon pwomosyon polis ki t ap gradye, l te di li remake de moun non yo enplike dan de zak de banditism ki ap gradye la kòm polisye. Lè sa a m kwè se te sou Michel-Ange Gédéon. E Michel-Ange te di ke bon wi li nòmal gen moun ki gen ki resanble, gen moun ki gen konn gen menm non. E toujou sou ankèt de pwoksimite lapolis lan, sou fyabilite kesyon ankèt de pwoksimite, èske l fèt vre? Bon, Ezayi ou se yon polisye ou di m li fèt. E men mwen menm m konnen m gen pwòch mwen ki nan ki polisye, m gen de zanmi m ki polisye, ki al konpoze. Ilèvrè ke ou pa pral wè moun ki vin poze kesyon an, men ekoute, si m nan yon zòn moun nan rete se vwazen m, oubyen moun nan rete kote m, m pa di mwen menm, men fò omwen m ta jwenn kèk moun nan vwazinaj lan ke yo te vin poze kesyon sou li tou. Donk, gon pwoblèm, bon m pa konn kiyès yo poze kesyon an, men gon pwoblèm, gen de moun ki kondane, gen de moun ki gen pwoblèm ki avèk lajistis, ki gradye kòm polisye. Efektivman, sa n ap jwenn jodi an la. Avèk fo dosye, avèk fo dosye. Vwala. Donk sa n ap viv jodi an la, nou gon lapolis ki, dabò, politize, ki gangsterize, ki, vwala, ki kraze la. Enstitisyon an, li gen anpil pwoblèm. Li gen anpil pwoblèm paske zak de kidnaping k ap fèt yo, wè ou sot di yon bagay la, anpil nèg ou tande k ap kenbe, se kenbe yo kenbe sèlman. Yo pa pran lari al leve moun. Gen nèg ki gen 10 an yo pa janm sòti. Yo pa janm sòti. 10 an. Donk, nan deplèz. Avan w rive, gen yon moun yo kidnape, yon zanmi mwen. Misye di gen yon nèg k ap pale avè l. Nèg la di misye, m gen 6 an m pa janm mete pye m anba nan Premye Avni. Nou nèg nan Gran Ravin. Vwala. Nan deplèz avèk de moun m konnen ki nan enstitisyon polisyè la k ap sèvi e pwoteje, k ap jou, k ap fè djòb yo reyèlman. Men se yon enstitisyon ki anpwazone. Se yon enstitisyon ki chaje pwoblèm. E gen moun yo kidnape, mezanmi, se de taktik ki anplwaye pou kidnape moun yo, lè n ap gade jan yo te tiye doktè Padi an, mesye, se de pwofesyonèl. Taktik polisyè. De pwofesyonèl. Se de pwofesyonèl. Taktik polisyè. Gen de fason nèg la parèt sou ou, ou wè l parèt, ou pa menm benyen di anyen, bon, oke, e fòs legal la kidnape m. Fini. Men m panse ke Abraham ap di sètase. Abraham ap di sètase. Pi yon nèg mete nan tèt ou kòmsi, jodi a la, ou konprann ou bezwen lajan, ou ka bezwen lajan fè sa w vle avèk peyi a. Met nan tèt ou se yon baz kòmsi ou bezwen kòb. Epi se konsa w chwazi pou fè l. Ret tann. Bagay la p ap ret konsa. Antouka, Ayiti an mòd kidnapin. Mwen menm se gade m ap gade. Nou wè, ou wè maten deba, gen de pozisyon nou poko pran. Ou konprann poukisa? M vle asire n ke gon degre de priz de konsyans ke nou rive ladan l. Paske nou pa pral pran okenn pozisyon la epi se kòm ta di w ke nou pale epi se. Popilasyon an poko prè. Wi, epi jisteman. Epi nou pale, epi bagay la soti nan, li antre nan zòrèy sa, li soti nan zòrèy sa. Non, m pa ta bezwen fè maten deba. Si jodi a, responsablite ke n gen nan peyi a pou n ta pran yon pozisyon epi pou pa gen reyaksyon popilasyon an, ebyen m p ap ba w manti, m pa menm bezwen fè maten deba. Donk, jan n ap swiv kesyon an, se ke gon nivo de konsyans ke n poko atenn. Paske menm si w tande ke yo kidnape entèl, yo kidnape yon moun nan zòn, moun zòn nan kanpe, bloke, men sa w remake, bloke pou yon jou, de jou, epi apre. Epi. Sektè sa a frape, yo kidnape yon moun nan sektè sa a, sektè a fèmen, l kanpe, epi apre. Epi. Tout bagay fini. Sa w pa konnen, se ke. Oke. Antèn nan nan mitan moun yo. Antèn nan. Jisteman nan mitan moun yo. Moun ki te mete, yo te met antèn, yo te met antèn sou li a, di moun ki, sa yo rele. Se nan mitan enfòmasyon soti. Eklerè la. Jisteman. Eklerè la. Se nan mitan yo li ye. E nan mitan yo li ye. Jisteman. Anwan, tankou moun yo te kidnape, m t ap pale w de moun pa m nan. Moun nan di konsa ke lè l rive, nèg yo di, chèf yo di konsa ke, a monchè, ou konprann, e moun pa w ki ba w, ki bay ou wi. Epi, menm kote a di misye, rale, rale telefòn ou. Rap, yo di, men rele entèl pou w negosye. Rele entèl, rele entèl, rele entèl. Donk, yo gentan tou bay, yo konnen, yo tou bay non moun yo konnen, yo konnen, negosye pou li. Yo konnen. Se sa m t ap di n talè a o debi de sèt emisyon, madam, mesye. Kounye a fò nou fè trè atansyon, fòk nou chanje de konpòteman. Paske moun yo kidnape yo le pli souvan, e majorite ladan yo, se enfòmasyon ki soti anndan lakay yo. Donk ki soti nan antouraj yo. Ki trè enpòtan nan kesyon jeran moun ki ap travay lakay ou. Moun k ap travay lakay ou, moun k ap frekante lakay ou. Se de moun pou konnen byen. Zanmi w ap frekante sou Facebook, sou rezo sosyo, monte desann, moun ou pral tout kote avèk yo. Ebyen se la wi bagay la soti madanm mesye. Donk fòk nou chanje de konpòteman. Kòm mwen di n, Maten Deba se emisyon peyi a. Gon nivo m bezwen aske nou rive nan priz de konsyans lakay pa nou. Ebyen lè sa nou pral konnen sa n ka fè nou menm ansanm. Paske sa ki la madanm mesye, se yon maleng ke l ye. M pa konnen si nou remake sa yè. Yè gen 3 elikoptè militè ki sivole teritwa nasyonal la. Nan zòn metwopolitèn nan la. Militè ki peyi? M pa konnen ki peyi. Men se 3 elikoptè byen maten nan tout. De Mewins, Mewins yo konn gen la. Baraj nèt. 3 elikoptè. Li fè sou Dèlma, li fè Jeneral Batay, gen sa k ale nan zòn Palè Nasyonal. 3 elikoptè militè. Si se pa ayisyen li ye, se ameriken. Non men nou pa gen elikoptè nou menm, nou pa gen elikoptè, nou pa gen. E sou menm baz sa w di a la. E pa gen lame, pa gen okenn fòs etranjè la ki konnen. E sou menm sa w di a la. Ok, pa gen bagay. E ou konnen telefòn ki te nan men moun yo, e premye apèl ke yo fè pou yo rele moun nan Kanada. Yo rele moun nan Kanada. Menm kote a, GRC, tout moun mobilize. Yo gentan wè kote moun nan ye a. Yo gentan wè kote moun nan ye a. Men pa gon, kounye a la, kisa yo di? Yo di pa gon akò ki siyen ant Leta ayisyen avèk Kanada. Avèk Kanada, yo t ap antre la. Yo t ap antre. Le Kanada te gentan pare nan moman m ap pale avè w la pou te vin pran Kanadyen an. Kòrèk. Men pa gen akò. Men pa gen okenn akò avèk Leta ayisyen. Akò ant Leta ayisyen avèk le Kanada pou aji an se sans. Wi, alò mesye, gon bagay n ap remake kounye a. Lontan. Moun pat konn lè yo kidnape yon moun, moun pat konn kote yale avèl kounya kidnaping kounya depi gon kidnaping fèt li moun yo tou idantifye kote yo ye. Menm moun ki tande kidnapè a menm moun ki pran nan menm li di w ki pran li yo revandike yo kounya. Gon goumen kap fèt ant le kan Izo e le kan Ti Lapli de nèg ki fè pi gwo kou a ki nèg ki fè pi gwo kou a pi gwo kou a eben Sa w di la wi e youn nan pi gwo kou yo fèt la. E se mawozo ki fè pi gwo kou a. Li menm, e kidnapin kolektif yo fè. Yo espesyalize nan kidnapin kolektif. 400 mawozo, yo kidnape 3 jenn gason kon avan yè, wi, la. Yè, wi. Wi, yo fè moun Laskawobas, yo fè youn nan pi gwo kou yo. Yo fè youn nan pi gwo kou yo. Men dezyèm gwo kou. Men Ti Lapli fè gwo kou a ki se Dominiken yo. Dominiken yo. Dominiken yo. Wi, wi. Donk la gon konkirans antre nèg yo de ki nèg ki fè pi gwo kou. Donk wè nan ki sitiyasyon ke n ye. Nou sa di ke moun yo kidnape yo, peyi a konnen trè byen ki bò ke yo ale avè yo. Epi dotan plis, moun ki kidnape moun yo tou revandike kidnapin nan. Bon travay anplis dcpj pa bezwen al fè. Non. Bon travay ki gentan fèt pou dcpj. Dcpj ta gen pou le pou sezi dofis. Sezi dofis pou l ta dabò idantifye zòn kote yo sekestre moun yo. Travay sa a pa bezwen fèt ankò paske yo tou idantifye, yo tou di ki bò. Mwen mande w, poukisa w pran dcpj? Paske se li ki, se ògàn ki la pou travay sou dosye sa yo. Ou di m lapolis kraze. Bon ou di dcpj. Non, alò, mwen di w, mwen di w ke lapolis gen pwoblèm. Lapolis la, li anpwazone. Lapolis, paske, lapolis gen de bon, li gen bon grenn ladann, li gen bon moun k ap sèvi ladann. Li gen, vwala. Gen anpil moun k ap travay la nan enstitisyon an. E jan a objektif yo te antre a, se li k toujou nan tèt yo la. Wi. Ok. Sa pral gen yon mwa. Pierre Martin Dadou, Josué Lectidor, Esaü César. Sous ke nou genyen donk nan Washington, rele m Pierre Martin Dadou pou di Maten Deba m ap kominike nou enfòmasyon. Fòk mwen di n ke diferan sous ke nou genyen yo, jiska mentnan, alò, lè w se jounalis ou se moun k ap fè analiz politik, fò gen plizyè sous. Gen de sous ou ka travay avèk li semèn sa a, epi lòt semèn ou pa travay avèk li. Wi, wi, tou depan daktyalite. Men sous sa a, gen de analiz ke n fè, se apati de enfòmasyon ke l kominike n sou dispozisyon k ap pran sou le plan entènasyonal, nan sa ki gen rapò Ayiti avèk peyi, donk, ki nan kominote entènasyonal yo. Epi l rele m pou l di m, Louko Désir, kòman nou ye? Alò, mwen te rele l avan, paske nou toujou ap rele pou nou echanje. M di l, sa k gen sou Ayiti semèn sa a? Li di m, bon, semèn sa a, e, sa gon mwa wi, madan mesye. Sa gon mwa. Li di m, semèn sa a, e, Jovenel Moïse ale, li pèdi pouvwa a. Sof ke opozisyon poko ka pran pouvwa nan men prezidan Jovenel Moïse. Wè, m ap lage l san filtè pou nou. Moun nan di m klèman, moun nan Washington, li di m Louko Désir, Jovenel Moïse pèdi pouvwa a, men opozisyon poko ka pran pouvwa nan men prezidan Jovenel Moïse. M raple m. M raple. Ou sonje m te di sa? Lè w parèt la, ou di m bagay la fini. M te di w sa. Ok? Men opozisyon an la, e menm prezidan Jovenel Moïse, sa avèk opozisyon l ap jwe la pou l rete jiska 7 fevriye 2022 wi, madam, mesye. M ap repete pou nou. Sòt ki bay enbesil ki pa pran. Ban m repete pou nou. Le prezidan Jovenel Moïse, li o pouvwa, li rete la toujou sou pouvwa a, se avèk opozisyon an l ap jwe pou l ka rete jiska 7 fevriye 2022. Ce qui est de bonne guerre. E yè m te di yon bagay nan maten deba, lè m te wè m te di w maten nan tout. Jovenel Moïse pa pral leve konsa li bay pouvwa a. Paske li wè l te pran yon frap 6, 7 jiyè, li pran yon frap peyi lòk, epi l kanpe la toujou. Pa gen nèg ki vin pran pouvwa a nan men l. Enben, li repran fòs. Li repran fòs. Donk ki pe mwens pe plis. Si jodi a m wè m an feblès epi se nou menm ki la epi m wè n pa pran bagay la nan men m, enben m pa pran n pou anyen tou. Donk se opozisyon an pati jodi a, m ap repete pou nou ankò. Se opozisyon an an pati ki fè ke jodi a Jovenel Moïse toujou rete o pouvwa. Paske opozisyon an pa gen okenn altènativ, yo pa ka antann yo. Yo pa gen okenn pwopozisyon ke entènasyonal la kwè ladan l jiska minit n ap pale a la. Alò se sitou figi yo wi entènasyonal la pa kwè paske se menm yo menm nan. Wi figi wi, gen de nèg ki te nan batay deja, ki te nan tranzisyon deja. Anpil fwa se menm figi an. Gen de nèg ki te nan tranzisyon deja. Se figi biznis. Wi. M renmen sa. Donk figi yo, anpil fwa. M renmen sa, m renmen sa. Biznis politik. Alò lè blan gade li wè gen de nèg ki te. M renmen sa wi, sa bon. Lè blan gade la li wè gen de nèg ki te kole kole ak Jovenel. Ki te brat sou brat sa Jovenel. Epi se yo Epi yo wè yo k la kounya. E lè l gade tou li wè gon seri de figi ki te anfas la deja ki te gentan fè tranzisyon yo wè se yo k la toujou. Ankò ankò nan tranzisyon. Kèt mesye. Pwoblèm a. Èske la la se sa se la le vrè pwoblèm. Konprann byen madam mesye. Gen de nèg ki te avèk prezidan Jovenel Moïse. Epi blan lan gade wè se nèg sa jodi a ki anfas prezidan Jovenel Moïse. Gen ti kesyon pou l poze. Gen de nèg li wè tou ki fè tranzisyon deja e l wè se menm nèg sa yo k kanpe ankò pou tranzisyon. Enben, blan ka di gon ti piyay wi la. Konprann byen wi. Plis gon lòt sektè ki la ki an ti jan flip flap. Kòmsi yo pa konn kote yo ye. Blan poko ka sène yo. Èske yo nan Jovenel, si yo pa nan Jovenel, si yo nan opozisyon, si yo pa nan opozisyon. Ebyen sa k pase? Tout jwèt sa pou Guy Bon. Li bon pou prezidan Jovenel Moïse. Lè m fin pale a moun nan, moun nan di m sa, l di m Louko Désir, Jovenel Moïse kòmanse pale de laprè Jovenel Moïse. Fò Ayisyen kòmanse ap planifye laprè Jovenel Moïse. Paske, an prensip, opozisyon ta dwe pran pouvwa a nan men prezidan Jovenel Moïse. Epi l di m, gade pou wè si lapolis la p ap kraze. Ofisyèlman? Ofisyèlman, wi. Ameriken p ap kite sa rive. Bon, m pa konnen, mon frè. Mwen menm, m ap pataje yon enfòmasyon avè w. Yon fòs, yon peyi. M ap pataje yon enfòmasyon avè w depi yon mwa. E depi lè sa a m gen enfòmasyon an, m ap gade sa k ap pase anndan lapolis la. Mwen, m plis kanpe bò kote pwendvi Ezayi an, paske yon peyi pa ka egziste san yon fòs. Èske w konn kisa Ameriken vle pou peyi a? Nou la n ap pale de Ameriken, nou konn sa Ameriken vle pou peyi a? Èske nou konnen, èske nou konnen efektivman kisa Ameriken vle pou peyi a? Non, li vle rejwenn. Kisa lèzameriken vle pou Ayiti? Èske nou janm poze tèt nou kesyon sa a? Sa enpòtan sa w di a la wi. Non ekoute, nou pa ka plere, frè. Non men, pandan nou pa ka lere, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka tou kite reyalite a. Non men pa, paske ou se yon fèvan defanntè de reyalite a. Jisteman, mwen menm mwen toujou rete nan reyalite a. An nou rete nan reyalite a Josué Lexidor. Donk, yon moun jodi a la ki pa gen kontwòl sèk moun ki bò kote w, anviwònman w, vwazinaj ou, Ebyen, m p ap ba w manti, nenpòt ki bagay ka rive w a nenpòt ki moman nan peyi a. Lontan, gen de moun ki konn kwaze moun sou Facebook. Gen moun ki kwaze moun, donk, sou rezo sosyo. Epi sa w tande a, yonn pa konn lòt, epi yonn deja ap rantre, donk, nan sèk entim moun sa a. Ebyen, m p ap ba nou manti, se nou k ap wè l. Donk, fòk nou kapab chanje de konpòteman. Jodi an tou, fò nou fè trè atansyon nan moun ke n ap chwazi kòm pèsonèl lakay nou. Moun jisteman, anfèt, ke n ap pran, ke se swa donk pou gade lakou lakay nou, oubyen sèvant k ap travay lakay ou, le petit personnel. Fò nou fè trè atansyon. Si w te gen yon moun la jodi a, se kenbe l fò. Si w gen yon moun lakay ou, se kenbe l fò. Epi asire w ke w peye l byen. E si w ap pran yon lòt moun ki pou antre nan sen w, nan sen familyal ou, fò w asire w ke gen de referans, gen 2 oubyen 3 referans de moun sa a. Li pa sifi ke se yon senp koutye, jodi a ki mennen yon moun ba ou, epi ki di w ke moun sa a li la pou travay. Ou konn kiyès li ye? Donk ou ka gen de zantèn lakay ou pa konnen. Sa di ke fòk nou chanje de konpòteman. Enben kisa k pase? Jodi a m ap ba nou manti, lè w gen machin ou pake machin yon kote. Dayè, mwen menm Louko Dezi m pa konn nimewo plak machin mwen. M pa konn nimewo plak machin mwen e m sèten se petèt e parèy pou Bernatè Datout, se parèy pou Esaü César. L ap trè difisil pou w sonje nimewo plak machin ou. Paske ou gen plak, Bernatè, ou gen plak. Men ou p ap janm ka sonje nimewo plak machin ou. Ou pa konnen l. Oke, èske nou rann nou kont ke jodi a nou menm k ap tande emisyon Maten Deba, sa se yon verite ki fèk rive sou ou la a, e ke se swa kèlkeswa kote ou ye a, ou mèt Etazini, ou mèt an Frans, ou mèt o Kanada, ou mèt o Chili, o Brezil, Sendomeng, Santo Domingo, èske ou sonje nimewo plak machin ou? Bon, m ba nou defi sa, sonje nimewo plak machin ou. Non. Ou pa sonje nimewo plak machin ou. Ebyen, jodi a fò nou pran prekosyon paske m ap tande plizyè voice. Jodi a, gon teknik, gon nouvèl estrateji de moun k ap kidnape moun nan peyi a. Yo ka debake nan yon pakin, epi yo rale zam sou moun k ap jere pakin nan, oudimwens, yo debake nan pakin nan, oubyen nan pakin lakay ou, oubyen ou pake yon kote, epi yo ka voye yon moun ki al devise plak machin pa w la. E sa fèt deja la a, madanm, mesye, nan Pòtoprens. Machin ou kanpe nan pakin nan, epi mesye yo vini, yo devise plak la, epi yo mete plak pa yo a, yo pran plak pa w la. Kòm plak pa yo a, se te nan yon machin ki sot fè yon zak. Donk kounye a, lapolis kounye a, imajine w ki gen nimewo plak sa a nan men l, epi lè w parèt, epi w wè se ou menm ki parèt devan lapolis, epi mesye oubyen madam, vous êtes en état d'arrestation. Kounye a, men ou menm kounye a, ou pa ka di manti paske nimewo plak la se nimewo plak pa w. Sof ke kòm nimewo plak la li idantifye e pèmèt la tout sou asirans machin nan, sou papye machin nan, lè sa pwobableman donk polisye a pral li menm gade donk ke sou papye a gon nimewo epi donk sou machin nan donk plak la li sou yon lòt nimewo. Men m panse ke li enpòtan kounye a fò nou chanje de estrateji. Kisa sa pral bay? Ou pral wè jodi a gen de nèg ki pral soude plak yo. Gen de nèg ki pral soude plak yo donk nan machin yo. Donk, men peyi ke w genyen la jodi a. Men wi, nòmalman, monchè, wi, ou pa janm wè, ou pa janm wè sou de plak la. Chape w, gwo bann polisye k ap sezi plak moun sou baz l ap ba w kontravansyon, olye l ba w kontravansyon, l sezi plak la. Poutan sa afè pa l li pral regle. Afè pa l la regle. E lè l konnen jodi a la, ou wè kòman m tou an pye. Tou an pye, tou chalè, tou chalè, tou dife, tou chaje. Sa nou la, sa vle di ke, ou chaje, wi. Sa vle di ke Louko Dezi pran ansanm de polisye nan lari a. Èske w konprann? K ap pran plak moun yo, rache plak moun yo, rache plak moun yo sou baz ou fè enfraksyon, epi kounye a la ou fè kontravansyon, epi poutan se vòlè l vòlè plak la pou l pote l afè pa l, pou l regle afè pa l, pou l al kidnape moun sou baz l ap travay pou peyi a. Pou peyi a. Ok, donk m pa t vle sa e chapo, donk mwen te tou dife. Eben, ou non, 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 w anraje la, non, w anraje la. Maten w anraje la. Non, maten an, pa bon manti, donk maten an. Zen pete. L antre vre. Non, si l antre. Mwen maten la bon zen pete. Mwen la m ap ba w manti, donk m ba w emisyon sa jodi. L antre, l antre. Tè maten kòman nou ye? L antre tout bon wi. La sosyete, ebyen bonjou. Ebyen bon, nou gentan konprann bagay la deja, se maten deba l ye. E nou te swete, nou menm bò isi a, nou swete maten deba sa kòmanse konsa chak jou. Men ou konnen, menm peyi a menm fè ke li pa ka kòmanse konsa chak jou. Men nou ta swete aske li ta kòmanse konsa chak jou. Ebyen, ou konnen ke ou pa ka jwenn kòs fayè a chak jou. Kòs fayè a ou pa ka jwenn li chak jou. Men deba se konsa l ye wi. E an nou antre dirèkteman nan pwovèb la. Jodi a se mèkredi, nou nan sant lan. M pa kwè non m ap fè 5 jou a mwen menm. Ou konprann? Paske gen yon jou la. E jou pa w li ye. Gen yon jou. Monchè m vle bay tèt mwen yon kado. Ok. Donk vandredi, vandredi madam mesye, donk se anivèsè, donk depite Pierre Martin Datout. Moun k ap swete l bòn fèt yo, kòmanse fè l depi kounye a paske vandredi l p ap la, l p ap disponib. Paske l pral fete. Jou a m vle dòmi, mwen vle. Dòmi lakay ou. Kado sa m ta vle bay tèt mwen, pou m dòmi lakay mwen Chansòl. Chansòl, trè byen. Kote m fèt la. Ou ta renmen sa. Alò m ta, se sa m ta renmen bay tèt pa m. Men peyi isit kounye a la. Pa gen anyen ou ka pwojte. Ou ka pwograme. Alò e pa pou kidnaping non pè Mat ap kouri. Alò konprann byen. Li ap kouri, l ap kouri, li ta renmen, li ta renmen bay tèt li kado sa. Kado sa m ta renmen bay tèt mwen. Ann antre nan pwovèb lan rapid. E n ap antre nan pwovèb 16 ki di Bondye kontwole lavi lèzòm. Tout sa nou wè n ap fè la, tout sa nou wè nou gen kapasite, nou fè sa nou vle, lè nou vle. Epi Bondye ap kontwole w. Paske se pa ou menm ki fèt pa pwòp tèt pa w. Ou pa chwazi pou fèt. Ou pa chwazi manman w, ou pa chwazi papa w, ou pa chwazi okenn kote pou te fèt. Se klè. E si w fèt, se ke ou konnen gen Dye, gen Bondye. Enben, tout sa w ap fè a, Bondye ap kontwole lavi w. Se sa nou vle di w maten an, Maten Deba. Maten Deba vle di w, tout sa w wè w ap fè a, Bondye ap kontwole lavi w. Ou mèt wè w ap retire vi moun a la segonn. Bondye ap kontwole pa w la paske se li ki fè nou. Donk li ba w libète, ou gen dwa chwazi sa w vle. Men Bondye ap kontwole lavi w. Bondye ap gade w tou? L ap swiv ou? Louko, Louko se li linik papa a. L ap swiv ou? Donk ou chwazi kote pou w ale. Ou chwazi sa pou w fè. Men Bondye ap kontwole lavi w. E Pwovèb 16, vèsè 8. On pwovèb tou kout. Pito ou fè ti pwofi nan fè sa ki dwat. Alò, pwofi a sanble franse. Pito ou fè ti kòb nan fè sa ki dwat. Tan pou fè manman lajan nan sa k pa klè. Enben se, ou gen tèt di sa wi. Non, m deja konprann. Pase pou w fè gwo benefis nan fè sa ki mal. Donk m pa t menm Pito w fè ti kòb nan sa ki dwat, tan w fè manman lajan nan sa k pa klè. A se pwovèb la. Pwovèb la. Mèsi anpil Pierre Martin Datout donk pou pwovèb la. Nou prale donk avèk Frisman nan lari a. Frisman ki bò w ye? Bonjou studio, bonjou tout moun. Jodi a se mèkredi 28 avril 2021, nan moman sa n ap pale la nou o nivo de Bwa Vèna kote ke gon sitiyasyon de tansyon k ap evolye. Kisa l ye kòm enfòmasyon? sè ke se yon jèn gason 26 lane apeprè, yon inivèsitè, donk kidnapè yo, ravisè yo ta rive kidnape l devan pòt lakay li yè swa nan 8 è di swa. Li rele Léonard, Léonard, Youri Léonard, m kwè sa, se pa sa? Youri Léonard, donk nan ri Klèmon, sou Bwa-Vèna. Nan moman n ap pale la, donk pwotestatè yo mete yon konntenè gaz esans bare ri Klèmon o nivo de Bwa-Vèna. Jan w konnen l la, ri Bwa-Vèna se yon ri kote ke ki pèmèt ke machin k ap soti Petyonvil desann lavil. Donk paralize e yon sitiyasyon ki lakoz tout lali a sou lali a, donk wout la paralize, pa tèlman gen sikilasyon, kawoutchou ap boule. E donk lè w fè yon sòt de tounaj de perimèt Turgeau, wout ki mennen ou Turgeau pou w desann, wout sa yo bloke sou tout Natcom, bò Nat. Alo Frisman? Frisman? Bon, antouka, donk se ankò kesyon de kidnapin. Alò, yè swa, moun yo pa t arive idantifye kidnapè, donk Youri Léonard, donk nan zòn Bwa Vèna, ri Klèmon. E depi yè swa jiska jodi a, donk moun sou katye a, yo vekse, enben yo bloke wout la, donk nan moman n ap pale la. Donk kisa nou ta dwe fè, kòman nou ta dwe konpòte nou aktyèlman? Reziye nou kòmsi nou dakò l? Non, Ayisyen poko dakò kidnapin nan. Li poko dakò l? Non, Ayisyen poko dakò l. Men si l poko dakò l, fòk li fè yon bagay. Yo kidnape tou yè swa lansyen komisè de polis. Emmanuel Orival. Alò, Emmanuel Orival. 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 Emmanuel Orival. Alò, gen yon lòt non, wi. Emmanuel Orival, se frè. Se frè Jacques Joël Orival. Jacques Joël Orival. Se 2 frè. Wi, 2 frè. Alò, lòt frè a, e li gen yon lòt non, wi. Akote de Emmanuel. Emmanuel la, se premye fwa m tande li. Paske m pa t konn tande Emmanuel la. Emmanuel Orival, Èske w konprann? E yo kidnape misye. Pa bliye non. Se yon chèf, se yon polisye. Yo kidnape a. Ebyen. Donk, misye se responsab konpayi, anfèt, Alternative Sécurité. Wi, wi. Selon enfòmasyon yo, misye ap antre lakay li, yo kidnape misye. E se sa k di a. Ap antre lakay la. Ap antre lakay li. Gen 2 sans, wi. Wi. Li nan pòtay lakay li, oubyen li nan wout pou l antre lakay li. Y al tann misye, epi yo leve misye. Sa grav, wi. Sa grav. Leve misye. Donk, depi maten la, donk, komisè Jacques Orival, donk, li nan dcpj. E, kòm mwen di, mwen menm, gen kèk jou la dcpj, donk, ap penyen grennen. Ok? Gen kèk jou la, donk, dcpj, w ap poze kesyon, kote dcpj nan peyi a? Ok? Nan kesyon kidnapin sa a, ou poko janm tande gon ankèt ki abouti. Ou poko janm tande dcpj arete, donk, yon kidnapè. Donk, e jiska prezan, pandan n ap pale a la, gen de fanmi, w ap mande m èske dcpj pa menm poze yo kesyon. Ok, donk gen kèk jou la, donk w ap mande kote dcpj, e kisa dcpj. Manuel Orival. Wi, Manuel Orival, wi. E kondisip de Gaston Gonayiv. Wi, wi. Nèg Pak Vincent, ann ale. Wi, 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 Sidney, kòman w ye, ki bò w ye? Bonjou Louko, bonjou studio, bonjou aprè tout fidèl emisyon Maten Deba yo. Enben la nou Louko nou egzakteman o nivo de Channmas. Men nou o nivo de Channmas avan nou pral MD eksplike kòman zòn Channmas ye, nou te fè yon plak tounant o nivo de kapital la. Lè n di kapital la, depi maten gwo bonè, ebyen kawotchou ap boule nan zòn perimèt Bwa Vèna, Bwa Vèna, Kafou Tifou, lè w pran Riyèl Bèl, tout zòn Bwa Vèna paralize, tout zòn Lali vrèman paralize nan moman n ap pale ansanm avè w la, swit a yon anlèvman ayè ki te madi 27 avril 2021 an, yon polisye, ebyen yo anlve nan zòn bò lakay li, gen plizyè lòt moun tou ke yo anlve, ebyen la a nou se nan sousi sa popilasyon o nivo de Kafou Tifou, Bwa Vèna, avni Lamatiniè jan yo se konsa l rele, epi zòn Lali, yo zòn sa yo menm yo pa aksesib nan moman n ap pale ansanm avè w la, anpil kawotchou ap boule. Ebyen popilasyon an yo menm yo manifeste kòlè yo, yo mande pou popilasyon an ebyen pote solidarite ansanm avèk moun sa yo anlve yo, kote yo fè konnen ebyen prezidan Jovenel Moïse se li menm ki lakoz tout deriv sa yo nan peyi an, yo fè konnen manda l pran fen depi 7 fevriye ki sot pase la, se nan sousi sa yo menm yo pran lari an, yo mobilize, yo paralize tout aktivite Bwavèna pou liberasyon moun sa yo anlve ayè ki te madi 27 avril 2021 an. Donk se pa yon sèl moun nan, se plizyè moun. Wi, se plizyè moun, gen plizyè moun, gen lòt, gen yon jèn, gen yon jèn gason, e nou pa konn non li, nou pa rive idantifye, ebyen yo anlve yon jèn gason ki arive gen 22 zan, yo anlve, ebyen nan wè n ap pale ansanm avè w la, nou egzakteman o nivo de plas Desalin, kote zòn sa gen anpil kawotchou k ap boule, zòn etnoloji kawotchou ap boule, anpil kaskad nan lari an, zòn nan pa aksesib ditou, ebyen tout moun k ap pran direksyon, swa k sot santrevil ki monte Petyonvil, moun k ap antre Kanapevè, k ap fè zòn Lalin, zòn Kriswa, ebyen zòn sa yo pa aksesib paske zòn sa yo vrèman barikade. Kawotchou ap boule, gen kamyon ki pran kwa nan lari an, ebyen la nou menm nou prezan pou nou fè tout fidèl emisyon Maten Deba yo swiv sa k ap pase nan lari Pòtoprens pou jounen mèkredi 28 avril 2021 an. Trè byen, depi gen evolisyon fè n konnen. Dakò, si mèt paran, si gen evolisyon nou menm nou prezan pou nou fè w konnen sa k ap pase nan lari an. Dakò, mèsi anpil. Bon, vwala. Donk la nou pratikman yon peyi an mòd de kidnapin. Alò, repòtaj sa a pale de Bwavèna, Lali, sesi sela. Se tout vil la. Wi. Donk Channmas menm, Channmas menm pa bon menm depi kèk jou la. Wi. Alò, e sesi nan, alò, n ap anonse tout moun k ap tande Maten Deba, kèlkeswa nan vil kote w ye, e si w te vle antre Pòtoprens oubyen si w te nan wout w ap antre lavil la, ou pral vin regle yon bagay, li nètman difisil. Li, nou, alò, si w vle antre, ou ka toujou goumen pou w antre, men li ekstrèmeman difisil. Vil lan jodi an, nou pa konn pou demen, jodi an, e li pa asesib ditou. Donk, anfèt, madam, mesye, alò, alò, Gaston Orival. Wi, Manuel Gaston Orival. Gaston, m te bliye. Se de frè, ansyen komisè polis Kafou. Jisteman, wi. Ok, donk, misye, ok. Nèg Gonayiv, nèg Pak Vincent. Bon bagay. Menm si yo pa libere la, rapid la. Li pa libere. Nèg Gonayiv, ah, gade. Bay klòch, bay klòch. Non, non, non. Sa w di m la? Louko, èske misye se nèg Gonayiv? Yo pa ka kenbe sa nan men yo, mon frè. Nèg Gonayiv, nèg Pak Vincent. Gade Louko, mesye. Gade. Se nèg Gonayiv la? Gade, l p ap fè 2 jou. Tande, mon frè. Sa w di la? Ah, Louko Désir k pale, mon frè. Ban m di nou poukisa m mande Louko èske se nèg Gonayiv la. Atansyon, wi, frè. Se paske gen de bagay. Non. De bagay. Alò, m ap atire moun yo atansyon, atire moun yo. Se yon bagay ki enpòtan. Wi. Gen yon pwoblèm Tigwav k ap bloke. Wi. Kounye a yo kidnape yon nèg Gonayiv. Wi, yon komisè. Atansyon.